Bondye beni nou frè m ansanm avèk sè m k ap tande mesaj sa. Ebyen, mwen touswit pwale nan pwen ke mwen bezwen pale jodi an, ki se nou gen yon pastè, yon pastè nan kominote nou an, gen yon pastè nan kominote nou an ke Bondye rele, Bondye rele trè byento ki gen dwa pa ansanm avèk nou ankò. Donk, m ta renmen li tande mesaj sa a anvan li two ta, epi pou l kapab konfòme l ansanm avèk Letènèl. Paske pou travay l ap fè nan anviwònman l, pou travay l ap fè nan kominote an ka kontinye fèt. E m pa konnen egzakteman kisa li gen ansanm avèk Letènèl, men il y a quelque chose. Bondye ap rele li gen yon rezon. Mwen pral di, m ta renmen nou pataje mesaj sa bay tout pastè nou konnen pèsonèlman, pataje l bay tout pastè san gade dèyè, bay tout moun jiskaske li rive bay jwenn mèt li, paske li enposib pou mwen pou m kapab jwenn ansanm avèk pastè lan. E donk m ta renmen nou fè mesaj la rive pou l kapab ranje pye l ansanm avèk, ranje l byen nan sa l ap fè an, nan travay l ap fè pou Letènèl lan. Ebyen, sa rive ke an septanm 2019, vwa Bondye te pale avèk mwen, se pa t nan dòmi, m pa t ap dòmi. E vwa a te pale klèman ansanm avèk mwen pou l te di m, li di m, pa twò lontan ankò, pa twò lontan ankò, pastè entèl p ap pastè legliz lan ankò. Epi, m te di, Senyè, sa sa vle di? Sa sa vle di? Kòman l p ap pastè legliz lan ankò? E m konnen ke legliz pa twò lwen anlve, m panse èske sèvitè lan se paske legliz pral anlve, l pral anlve. E Senyè a wè ke m pa t kapab konprann sa sa vle di, e Bondye te voye mesaj ankò ban mwen pa yon lòt sèvant ki te ban mwen similar, yon mesaj apeprè menm jan an, e de pastè lan. Ebyen, e Bondye kontinye ap ban m revelasyon, fè m konprann, tikal pa tikal, fè m konprann sa l vle di m nan. Men, e pastè lan tou, li resevwa de mesaj. E li resevwa de mesaj. Bondye montre m li resevwa de mesaj, men m pa konnen kisa li fè ansanm avèk mesaj yo li resevwa. E ankò, pa twò lontan, mwen vin fè yon lòt, mwen vin fè yon revelasyon. Premye a pa t yon revelasyon, e mwen te jis fèmen zye m, epi lè m te tande vwa Bondye te pale ansanm avèk mwen, trè, trè klè. E dezyèm fwa Bondye, bon, pa dezyèm fwa, yonn nan fwa, e Bondye pral pale ansanm avèk mwen yo, se te atravè yon revelasyon. E mwen wè ke se te ane dènyè, mwen fè revelasyon sa, mwen wè, mwen sou mòn Boutilye, e yon moun ki trè, trè, trè pwòch pastè an, se yon moun ki trè pwòch pastè an, ki vin kote mwen, epi ki di m, pastè a pral bezwen fè yon jèn. Li pa di m pastè a pral bezwen, li di m pastè a bezwen fè yon jèn. Li di m pastè a bezwen fè yon jèn. Epi, m wè li etann yon dra blan sou tèt mòn Boutilye, epi li met yon bann ti sèvyèt blan, yon bann ti tè doreye blan, e ti sak zorye blan pliye. Li di m paske l pral swe anpil, li bezwen pou l kapab, li bezwen paske l pral swe anpil. Epi mwen wè yo depoze kat pè soulye atè a pou misye. Epi menm kote a m di m wè soulye yo lèd, m pran soulye yo pou m kapab al netwaye. Epi lè m pran soulye yo, mwen wè yon pè soulye blan, yon pè soulye wouj grena, yon pè soulye mawon, epi yon pè soulye nwa. M pa konn si m di nwa lan deja. Nwa, blan, wouj grena, mawon. Kat pè soulye. Epi m wè se kat pè soulye bon kwi. Bon kwi. Pa fèk kwi, bon kwi yo ye. Si nou konn wè kote kwi ap fini, lè kwi blaze, ebyen se konsa m wè soulye yo ye, m wè soulye yo trè blaze, trè ize. Epi mwen di, o, m wè tout semèl soulye yo blaze, fini, fed, fed, fed. Epi m di, o, pou pastè a gen mwayen, gen bon mwayen nan men l pou l siviv, pou pastè a gen gran mwayen nan men l, epi se sa yo li mete nan pye l, se sa yo pastè a ap mete nan pye li. M di l, men non, l pa bon. Epi m ap gade kòman m te ka pran soulye yo, kòman m pral. m di se fò m al gade videyo sou YouTube pou m wè kòman m kapab fikse yo, paske m pa wè kòman m pral fikse lèdè sa yo, m di fò, pastè a pa ka mete bagay sa yo nan pye l. Ebyen, e Bondye montre ki domèn e nan lavi pastè an ki gen pwoblèm, ki domèn, si l ap tande mesaj la, l ap konn egzakteman ki sa sa vle di, e on moun ki konekte ansanm avèk Bondye ap konnen sa mwen vle di pa la. E twazyèm, se pa twazyèm paske m resevwa plizyè mesaj, men twazyèm mesaj ke m ap pataje ansanm avèk nou, ke m ta renmen ki rive jwenn pastè an jodi an, se paske mwen te nan yon 21 jou jèn pandan mwa davril lan, lè Bondye revele m ke kòman gen anpil moun ki kite legliz kote pastè an e ap sèvi an. Gen anpil moun ki kite legliz lan e sa pa fè Bondye plezi lefèt ke moun ki kite yo. Anpil moun kite, anpil moun kite e sa pa fè plezi. Epi la Bondye revele m ke e pastè a retire 18 pousan, 18 pousan nan ofrann legliz lan, pastè a retire 18 pousan nan ofrann legliz lan pou l ka regle koze pèsonèl li. Li retire 18 pousan san l pa t mande Bondye pèmisyon pou l regle e kèk bagay ki gen rapò pèsonèl, li pa pran l anyen, li pa pran sa pou anyen, men 18 pousan sa a, pastè ou retire an, li pa fè Bondye plezi. Li pa fè Bondye plezi. Sonje istwa e Ananyas e Safira, e se kisa ki te pase yo, e ke se te pwòp kòb yo, se te a pwòp lajan yo, se te pwòp kòb la, se te pwòp kòb yo li te ye, e ke yo te di ke yo pral vann tè, tè an se pou yo li ye, y al vann tè a, yo te di y ap pote tout, tout bay disip Senyè a. Ebyen, lè yo fin fè l, yo wè kòb lan twò bèl, yo retire on pousantaj ladan l ki pa t two gran. Ebyen, ti pousantaj sa ki te piti yo retire ladan l lan, te koz yo mouri, ni madanm ni mouche mouri, e sur le champ. Ebyen, se pou m kapab di nou ke Bondye s on Bondye ki konpasyon, s on Bondye ki renmen nou anpil, s on bon papa li ye. Nou pa sèvi Bondye dans la peur, nou gen krent pou li, la krent lan pa vle di pè, e pa vle di pè tankou w pè dyab, men li vle di ou sèvi Bondye nan lanmou, men an menm tan, menm jan ou renmen paran w, ou renmen manman w, ou renmen papa w, men akoz de krent ke w gen pou papa w, se pa pè w pè yo non, si w pa di yon betiz, si w pa fè yon vye bagay nan figi yo, se paske w gen respè pou yo. Sa krent sa, li pa vle di lakrent pè tankou w pè, ou pè yon dyab, paske w konnen moun nan ka fè w mal, men ou gen yon lakrent ki siyifi respè. Donk, gon seri de aksyon lè w fè yo, sa vle di w san respè pou Letènèl. M pa di se sa ki koz ke Bondye gen pwoblèm ansanm avèk pastè an, men lè l ap tande mesaj sa, l ap konnen egzakteman ki pwoblèm ki genyen ant li menm avèk Letènèl. M pa vle kenbe mesaj lan pou mwen, mwen vle l rive bò kote l, paske pastè yo, pastè yo ap fè yon travay, pastè evanjelis yo, nou yo nan kominote nou ap fè yon bèl travay. E m pa ta renmen pyès ale anvan lè, m pa ta renmen Senyè a pran yo pyès ale. Se sa k fè mwen fè mesaj sa pase, m kenbe l pandan lontan, men Lesentespri pale avèk mwen sè dènye tan anpil pou m kapab relache mesaj sa. Li di m paske san pastè sa nan men m. San pastè sa nan men m. E donk m oblije relache mesaj lan. Mwen fè tantativ plizyè repriz pou m pale an dirèk ansanm avèk li, men l pa t posib. Donk, ou menm k ap tande, ou menm k ap tande mesaj sa, pataje l a tout moun ou konnen e tout moun ki resevwa mesaj sa, pataje l jiskaske li rive jwenn mèt li, jiskaske li rive jwenn mèt li, ou menm si w konnen yon pastè ou pa pataje l ansanm avèk li, ebyen, chay la pa tonbe sou do m ankò, m baze chay la a ou menm k ap tande mesaj lan ki pa fè travay la. Fè pataje mesaj la. Bondye beni nou. Donk, mande Bondye gras, nou mande Bondye gras pou pastè nou yo, pou yo kapab pa rete, pa fokis sou mond materyalis, pou yo pa fokis sou mond lan, men pou yo fokis sou travay Bondye an, pou yo kontinye fè travay Bondye an. Paske li pa fasil. Lè yon moun yon evanjelis, lè yon moun w ap preche pawòl de Dye, lè yon moun ou se yon pastè, li pa fasil. Li vrèman pa fasil. Li vrèman pa fasil. Paske w ap mennen yon konba, w ap mennen de konba, w ap batay ansanm avèk lachè, epi w ap batay avèk le spirituel. Lè m di le spirituel, m ap pale de lespri ki nan fènwa ke nou pa wè, ke nou pa wè, nou pa menm konnen ak kisa n ap batay, donk y ap itilize le fizik pou yo batay kont nou. Donk, se pa yon konba ki fasil ditou. Donk, se sa k fè, chak legliz, pou mwen menm, chak legliz ta sipoze gen yon jou, nòmalman, pou yo ta fè priyè pou pastè yo ansanm avèk fanmi yo. Donk, fè pase mesaj lan, Bondye beni nou, Bondye kouvri nou, epi a la pwochèn pou yon lòt mesaj.